Debrase l m pale w. Bonswa. Bonswa, mesye. Pa gen anyen nan valiz la? Non, pa gen anyen non. Ou ka prete m li silvouplè? Non, m pap ka prete w li non. Tenten. Ou pa wè kès kanpe devan la menm? M pa wè non. Valiz la m mande w. Ou te mete yon valiz yon kote? W ap prete m li? Non. Ban m valiz la. Oh, gade yon mesye sou moun. Oh. Lage valiz la. Ou p ap lage? Kouri bòdèl, kouri men fèt. Ti mesye, bezwen fonksyone ledi a, m pran gwo valiz nan men l ap pale anpil men. Gen rezon m pa bay kèk kout. Fò w moutre m ki nèg, paske m son nèg ki chimè, m chanje lè m te nan katye. Wi, men moutre w kiyès. Wi, fò w moutre m ki nèg. Ah, men li, wi. Kiyès? Wi, men mesye sa. Li menm? Wi, men mesye sa ki pran valiz. Kaka k pral voye. Ha? E pa li menm? Li menm m di w frè m ki pran valiz la, kenbe li pran valiz la. Bon frè m men valiz la frè m men valiz la. Sa nou gen? On sitwayen tankou misye m di w li pa fè bagay sa. Frè m men valiz la, ou konn valiz la deja men ni. Ah, m pa kwè non. Ou pèdi yon valiz konsa? Wi, se valiz la e ou pran valiz la, apèn ou sot pran. Men valiz la, men ni freo, li pa vle ban m valiz la. Ban m valiz la. E pa frè m kanpe li pa pran valiz la.